cheri. Sa m, e pa anyen sa m wè la, ou pral bobe isi a. Jis yon ti pay li te gen nan je l, mwen t ap retire l pou li. Di sa w t ap fè a. Ou mèt ale, Kasonn, kite m koresponn ak jèn fanm. Ajenou, madanm. Ban m di w bagay an pa bon anpèl. Èske m pa t pran w Kasonn te di Kasonn se nonm mwen ke l te ye? Mwen k te voye rele l. Di m si se mwen k te voye rele l. Soy m. Di, zanmi w m ye? On pè on te ye la, ou apre jodi a, piga w janm konsidere m kòm zanmi w tande. Epi aprè e jodi a, bay li menm. Ou banm de venn nan vi m, menm ke w kouche an, kouche sou yon kabann ou kouche an mitan, ou pap jwenn dra. Genlè se lari a pou m pran. Men fòk ou vle sa wi. M pa wè nou pwouve non, m pa wè w gen sanblan moun ki aksepte Jezi deja. Oh mesye. Wi medam, nou pa fè sanblan moun ki aksepte Jezi non. Sa se ou k di l. Sa se mwen k di l vrèman men nou pa pwouve sa. Sa k fè sa? Pa bliye gon pòsyon ekriti nan labib ki di, lè w se limyè fòk ou klere. Vrèman, vrèman, mwen m byen anfòm. M byen kanpe. Bon kote w soti? M soti Pòtoprens. Ou tande, mwen pa tande sa. Kouman moun isit bò isi an ye konsa? Bon medam, nou sa nou fè nou soti, nou wè nou chita, nou desann nan tout tèt tata li, oh nou pa sou ta moun finanse. Sa mwen sa di la? Ban m pale, medam.